Men non Asou, kòman ou parèt konsa ou pa menm salye sèvant lan? Kòman sa? Mennen fanm anndan ti tèt kay mwen. Kòman mennen fanm nan Rachou? On gason ki la? Men ou pa menm poze kesyon pou mande e. M pa oblije poze kesyon paske m gentan wè tout bagay. Kon a pou parèt, ou wè sèvant lan chita l ap pale avè m, ou di fanm an. Fanm an. Rachou. Epi, li mennen fanm li anndan, li di sèvant. Ah, lè l vini konsa, e pa sèvant yo kòmanse wi. Of course, men sèvant. Mezanmi, madanm pastè, m pa t janm panse sa de ou non. Kisa w panse de mwen? Poukisa w pran madanm pastè? Lakay mwen menm, sa m vle. Mwen se yon sèvant de Dye wi, madanm pastè. Rachou, silvouplè, e ou mèt antre pou mwen. Nou pral pale, nou mèt antre, ou mèt antre. Antre Rachou. Mezanmi pastè, madanm ou fè m wont wi. Non, sèvant, ou pa bezwen, ou pa enkyete, vre. M pral pale avèk Rachou, m panse ke sa ap vrèman deranje w. Mwen menm pastè, se sa m te vin di w paske nou gen lontan nou pa wè w legliz la. Mwen m pa nan mari moun, e dayè se pastè legliz mwen ye, m pa dwe wè w avan lòt je. E m konnen w marye. Ok, ok, ok sèvant. Mèsi. E nap pale ankò, tande. Ok, nap pale mon pastè. Anben pastè m ale wi. Adye baba. Oze man. E nou pa ne. Solo may nou menm. Enpòtan la ba. Ak gen menm baba, di m non, kòman sa te ye pou de bay lòt ay jere a ye? Pa ban manti m lave m. M pa t fè anyen non, m di w lave m. M pa di m konsa manti sa menm. Bon m pa di, ou deja konn kiyès mwen deja. Ok. M konn sa w ka bay. 3 segonn. A monchè, m konn sa w ta pa jwe, men ban m pati pa w la. Monchè, lè m rive nan pwogram nan avèk madanm Ransford, madanm pas ban m yon koulè plezi, bro. Yo, bagay sa make nan lavi m kòm yon istwa, bro. Ebyen fini, se pa t sèl li menm ki te gen la, te gen plizyè ledi la menm. Ou konn jan m renmen fanm mwen bro lè a lavi. Bro madanm pas sa. Ta sanble mwen li kriye menm. Ou wè aprè aksyon sa madanm pas banm lan. Pa pran anpil tan pou m kraze li. Egzakteman jan m di w la. E èvè jan sa ye menm. M pa pran anpil tan pou m rive sou li man paske manzè gen se lang fote fote avè m. Yo, m pa bezwen di sa k kanpe menn. Non, ou male chè. Ou gwo timoun menn. Yo! Pa t mal tonbe, mwen te gen enfòmasyon an byen bro. Klè. Manzè rèd se vre men sa n pèmèt rèd, se pou rèd ki rèd. Se gen lakay li lè nan san. Konfizyon an va. A, li konnen nan tèt li, mwen, depi se kraze m ap kraze, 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 m pa konn anyen, frè. Bondye beni w demwazèl. Bonswa, kòman sa ye boo? Eskize m wi, m pa deranje w? Ou gentan wè w deranje m, ou pa t wè m te okipe nan telefòn mwen? Ok, bon m eskize m. E alò, yon zanmi ke m vle prezante w jodi a, e m pa konnen si w gen zanmi sa deja. Ki zanmi w gen la? Jezi Kri. Menm ki te mouri pou nou an. Li te mouri pou ou, e pa pou mwen. Mwen zanmi m se alkòl, fimen, e sa yo ki zanmi m mwen menm. Vrèman, nan moman la, se li ki yon plezi pou mwen. Ey, wè mesye, e fason devan m nan la, e fason devan m nan la. E pa ou menm, kòman w rele menm? Kòman w rele? Pastè Reggie. Pastè Reggie. Bonswa. Sa. Dat m ap chache w m pa janm wè w. Hein? Ak gen menm lady konn fè zòn nan tou? Kòman w fè konnen e la m rete? Ou pa mande m si m konn fè zòn nan. Ou pa konn an afè w ye? Èske ou pa konn an afè w ye? Fin kon ou pa vle peye w ap mande si m konn fè sa. Kòman madanm ou rele? Rachou. Kounye a, aprè ou la ou gen madanm? Men kòman sa gen madanm? Bon, ou wè levanjil ou an, wè levanjil ou an, kite l pou madanm ou. Kite l pou madanm ou, pa vin ban m levanjil la la. Ay bay madanm ou levanjil la. Kòman sa demwazèl? Bon, ou pa rekonèt mwen. Ay bay li petèt la kite sa l ap fè yo. Kisa l ap fè demwazèl? Oh, mwen k pou di w kisa l ap fè, e pa lakay ou ye, e pa madanm ou li ye. Non demwazèl, mwen prezante w Jezikri, kounye a ou vin ap antre nan madanm mwen. Tandiske ou pa rekonèt mwen. Hein? Yo di sa, hein? Ou rete konsa w ap di, oh, ay ba madanm. Bon, madanm mwen se madan pastè ye, ou di m al bay madanm. Madan bondye oubyen madan pastè? Demwazèl, ou pa ka senp rete konsa, w ap jis. Mesye, pastè devan m nan la, ay ba madanm ou levanjil la, e pa mwen menm. Ok, m pa gen pwoblèm. M swete ke premye sa ke m vin prezante w jodi a la, pa pran anpil tan pou w resevwa zanmi pa m nan. Ok? Senp rete di w, ay ba madanm mwen levanjil la, ou madanm ou se madanm Bondye. Antouka, bòn chans demwazèl. Ak gen menm Leti, ki konyen m ta pral peye a? Sèl pou mwen bagay la te bon men li pa t bon pou ou tou. Jan w t ap rele ay papi w te pran plezi nan sa. Sa vle di w te gen espwa kòb ankò? Pandan m fin fè w dous, m ap fè w rele ay papi, ay papi, ou te gen espwa kòb nan manzazou ankò. E vre, sa w di la, mesye sa, ki m te rele ay papi w ap peye m, m pa te rele ay papi w ap peye m. Ou p ap peye m oubyen w ap peye m? Konbyen ti moso devan kote? M pa konnen. Ou te di w ap ban m 2500. Ou sipoze ban m kòb mwen. E pa sèl 2500, m pran 2000 kisa m t ap. 2000 kisa w t ap. Oh, eskize m, men ban mwen, yo ann deplase la non. Ann deplase, an m poko deplase, bon nou fo nouvèl pa bon. Swete demwazèl. Pa pran anpil tan non. Eh, eh, vin ba yo, konbyen la? Ou serye ak levanjil sa w ap ban m la? Wi, bon, se papa m, se li sou tè a. Alò. Ban m di w. Konsèy mwen pou ou, pale ak madanm ou. Paske vrèman, sa m ap di w la se yon bagay verite. M te wè madanm ou nan pwogram nan vre. Ok? Kòman nan pwogram? M te wè madanm ou avèk ti bredjenn nan nan pwogram nan vre. E pou bagay manti m ap di w. Ou gen dwa pa t konnen, pero m te wè l tout bon. Kòman sa nan pwogram? Pastè m ye wi. Madanm mwen ou di wi. Anben jan m di. Non, ou twonpe wi. Jan m di la, m te wè madanm ou nan pwogram nan avèk yon ti bredjenn. Madanm pa m lan ou di an. An pasan, kilè w te wè l? Lannwit oubyen lajounen? Lannwit. Yo konn fè pwogram lajounen. Lannwit. Minwi, inè, madanm ou nan pwogram nan. Kote w te ye? Mèsi. Pale ak madanm ou anvan chanje, epi lè w gen fanm levanjil sa e madanm ou pou bay yo. Ok demwazèl, pa pran anpil tan non pou resevwa Jezi nan lavi w. Ok? Ayi nan lavi m deja ale. vin gate san m la. Madanm nan son ti penbèch ye, ou ap vin ban m levanjil. Levanjil de what? Abi papi m ap fè w konn sa. Kòm li te dous pou sèl pou mwen, avan, m gon nouvo nouvèl pou ou, okey? Ak gen menm, ki nouvo nouvèl? Sa w pote? Abi cheri, kòm ou pa t peye kouran an, m gen sida. Hey, Lady, m pale w! Sa w gen la menm? Vin pale m ou papa! Mari m! Ou di m konsa e dous m te dous, ou mèt kenbe lajan la tout an lajan la. Fè ti dlo nou papa. Hein? Ki kaka wap fè la? Wap di la kounya men? Ki tchip wap fè la men? Désolé. Yo men. Èske son manzè glase vre? Yo, jan m te ba manzè plezi men. Yonn nan ledi m tap ka mwen ba yo men. Nan jan m te la men. Kòman fè ateri la nou? Pa ban manti papa. Ou kaka. Wap m jeri, e a m la mwen kaka. A bro, pa fè sa monchè. Kounya, plezi m te ba manzè a, si gen sida vre. Konn sida e pa sèl anndan m li rantre non men. Ah, sa te la, sa vre wi. Madan paspò, e moun sa depi nan jan moun sa fèt. Sida, pi gen sida. Bon, gen talè m pat ka sa li. Jan bagay la ye la bro. M pap ki remèt sa ankò non. Monchè, mwen ba moun li. Paske, oh, m pa ki ba maladi sa tout mwen menm. Oh, se dekole pou papa, an menm tan w ap di sa. Oh, a monchè patnè ou menm w ap dekole pou m. Patnè? Pa fè sa papa. Ou mèt pale. Wi. Oh, sa vle di kounya pou pale avè m ou oblije kanpe lwen menm. Egzakteman, bon, ou gentan di e pa lòt moun. E pa patnè w la menm non. Non, ou pa mete la menm pou le moman, eskize m, sorry. Ou mèt pale, m ap tande w. Leta mande sa, leta konn sa. Bon, bon, mèt li. Leta konn sa. Se kounya, talè a lè w sot ap pale avè m prèske pou bon antanke gason. Kounya la menm pou sèl ti bagay sa vle di a di a ou ki te ban m limit. Bon, non, se pa moun ki gen bagay la vre, zanmi. Pa ka bagay non. Moun lari. A monchè, pa patnè ou anbrase moun. Non, pa fè sa, tann. Ou mèt pale, monchè. E zanmi ak zanmi ni nou konnen zanmi ni, pale non. Non, monchè, jan w ap di a la genlè zanmi an se gate la menm. Li la gate, monchè. Wa, bon. Bon, kòman w retire papa? Bon, mwen bay, li bay manje, papa, m ale. Yo bro, pa fè sa menn, nan moman pou banm fòs la pou banm konsèy, epi e sòs la li fè menn. A m ap ba w fòs wi, men m ale. Pito w panse toujou monchè, pito w ap reflechi plis. Sa bay yo ye menn. Ebyen bay chalè nou menm. Ok, se t on plezi mon pòt. Dakò mon vye. M ale. Men, jan manzè te banm koupe sa vre, m pa t ka pa gen sida menm. Paske manzè banm tout sòt de plezi, lè m premye soti a, li pa fòke m de lajan. Kounye a li vini, li vin dèyè lajan. M di m p ap bay lajan, kounye a li gen sida. Sa w fè la baz? Ki bagay, sa m fè w? M wè w vini menm salye m pa salye w, ou chita. Sa k pase? Bon men se vou. Ach pa fè m sa tande. Pa fè m sa. Pou m sòti nan lari a. Pandan m ap mache konsa epi mwen jwenn yon demwazèl ki kanpe. Epi pandan ke m ale pou m al chèche, humm, demwazèl la fè m wont wi Rachou. Kòman l fè wont la? Rachou, ou kwè se ou k ap ban m pwoblèm konsa? Pou jan ke ou te ye. Talè, èske se mwen ki fè w wont lan oubyen demwazèl la ki fè w wont lan? Ou menm ki fè m wont lan. Nan ki fason? E mwen te wè a? Ou konn sa demwazèl la di m? M pa konnen non, paske ou poko di. Vye pastè, demaskola. Bon, e kote sa konsène m? Ou wè si w te konnen, ou pa t ap janm di kote sa konsène w. Bon, jiska prezan ou poko di m anyen. Si w gen yon bagay pou di m, just di m li. Demwazèl la menm kanpe, li di m al preche madanm mwen pito. Talè, repete sa w sot di ankò. Oh, al preche madanm mwen pito. Se madanm mwen k ap mache ki pral nan pwogram avèk ti bredjenn. On zanmi w? On moun ou rekonèt? Franchman Rachou, m wont e m sezi. Èske se yon moun ou rekonèt? Si w rekonèt moun sa mwen m pa rekonèt li. Kote m rekonèt demwazèl la? Epi kote m rekonèt li mwen menm? Kòman sa? Li di, ou konn kilè li te wè w? Nan aswè. Avèk yon ti bredjenn. M sonje ke li t al nan vèy de nwit avèk ti jenòm la ki la. E sa fè ke m toujou panse ke se vre. Tande sa w di a byen wi, m t al nan vèy de nwit. Wi. M pa t al nan pwogram. Rachou, e si yon jou m ta rive konnen se nan pwogram ou t ale? Men ki jan de bagay sa yo w ap vin di m la pastè? Sa vle di ou gentan pa fè m konfyans ankò? Se pa yon kesyon pa fè konfyans Rachou. Men se sa l ye, sa vle di ou kwè nan moun deyò k ap di w olye se mwen, ki bò m te di w m ta pral? Wi, ou te di m ou ta pral nan vèy de nwit. Men. Kisa w te vle pou m te fè? E pa t legliz ou te di ou te vle pou m t ale? Al legliz, al nan vèy de nwit, pran dwa madan pastè m kòmsadwa. Ebyen se sa m fè. M kwè demwazèl la. De jan demwazèl la esplike m lan Rachou, m pa ka pa kwè l. Sa vle di ou gentan kwè nan moun deyò pase m, pa vre? Ou gen prèv? Sa fè demwazèl la pa moutre m prèv. Genlè se paske li pa t fè videyo. Li pa t fè videyo? Ya! La ou deja wè se yon mansonj. Depi yon moun ap di w yon bagay, li sipoze ba w prèv la alamen. Ok. Ou sipoze gen prèv. Dakò Rachou. M swete ke poko m jwenn yon lòt moun ankò nan lari a pou ki di m menm bagay la. Konnya w va di konsa, èske m kwè nan moun deyò pase w? Ok Rachou. Kèt menn. Èske Lady a di l serye menn ak sa l di a? Afè manzè serye menn, sida menn. Kòman m kab jere sa menm? Pa gen chalè monchè, m ap met pyèj jis pou m jwenn li epi petèt l a pran nan maladi a tou, la sèlman pou genyen l dabò, li atache avè m nenpòt sa m di l. L ap asèpte. Mwen santi w kòmanse nwi m anndan kay la. Sa fè kèk tan depi lè ti jenòm sa vini la, kòmanse fè tèt mwen gwo anndan kay la. Tout lasent jounen se yon diskisyon, men kounye a se yon kesyon de moun ki di w m t al nan pwogram, m pa konn kilè m t al nan pwogram, kilè m pa t al nan pwogram. Bon mezanmi alafen kisa w vle fè? Olye w pran jenou w jan w konn di a pran bib ou priye pito, e pa sa w fè. Fè diskisyon se sèl sa w pwòp. M di w sa, si m ta soti nan lari ankò, m ta jwenn yon moun ki ta di m menm nouvèl la ankò, li p ap bon pou ou non. Epi tou, m p ap fòse w fè levanjil. M panse ke pa gen moun ki levanjil pou moun. Ou vle levanjil, w ap levanjil. Ou vle tou, ou pa vle tou, fè gad. Ok? Men m swete ke ou fè m wont wi. Aprè, pou m fin ba maladi a, m lage pye m. Ap pran pòz malad oubyen al jwenn fanmi mwen an. Paske m pa fin kenbe sida sa pou kont mwen. Kèt menn. Sida wi menn, sida pa gen tretman menn. Ban m tou di w sa. Jan w vin di m konsa ou gon demwazèl ki vin di w la la, ou konn sa pou w fè pou mwen? Tou al jwenn li. Paske se li k ap vin ba w manti, tou al jwenn li. Al jwenn li. Pa vin pa kòmanse pale sa ansanm avè m. Tou al jwenn li. M pa nan pil pale ansanm avè w. Bon, ay pale avèk ti mesye a. Si w vle. Yoze l ap fè je chèch ankò wi. yon madan pastè. Jou a la, m gen m pran w. Ok, pandan sa, ban m al pale avèk ti jenòm lan pou m konfime sa. Amen. Kounya si m pase nan zòn nan, ey ti sida, ey ti sida. Oh, pas. Sa k ap fèt, sa k ap fèt sitwayen? M anfòm wi pas, ou konnen. Men m wè w vrèman tris, sa k pase w? Ah, m nan gwo refleksyon la pas. Men esplike m, bon se nan kay la ou ye, m panse ke si w gen yon bagay, e m ka di w se mwen ki mèt ou kounye a la, e ou ka esplike m. M ap reflechi kote m te ye dènyèman e kote m vin twouve m la. Nou byen akeyi m e m kapab di nou m ap dòmi leve la, se tankou m pa konn sa k rele lamizè ankò. M ap raple m pou m te manje, kòman sa te mandi. M t ap pase grangou. Ah, m deja pale avè w monchè. M panse ke depi w rive la, w ap alèz, w ap manje, w ap jwenn rad pou mete. Ou pa bezwen panse bagay monchè ki pase deja. Ey pase, pa panse ap pase men. Panse ap fiti. Wi, men ou konnen, gen bagay k ap rete grave nan lespri w. Vrèman, vrèman, vrèman. Sa vle di, move moman yo, menm lè n pa mete l an valè, men y ap toujou la. Wi, m konn sa. E kòman jounen levanjil la pase pou ou? Monchè, ou konnen, se yon travay n ap fè. E apèn m sot nan lari a la, bon, ou konnen m ap fè ti mache, bon, si m wè kèk nanm ki poko resevwa Jezikri nan lavi yo, bon, m kapab ba yo levanjil la, paske konnen se yon travay li ye. Wi, nou pa ka neglije l. Wi, men m gon bagay m te vle esplike w. E vre pas. M panse ke m bezwen konfime. Se pandan ke m soti, m jwenn yon demwazèl kanpe, e lè m rive, m ap preche. Demwazèl la fè m wont wi. Bon, depi se levanjil, pa janm panse ke w ap pral preche, fò w atann avèk tout bagay. Sa vle di ou ka jwenn moun ki resevwa w byen, e se konsa tou w ap jwenn moun ki resevwa w mal. Wi, m gentan konn sa. Depi se preche w ap preche yon moun, m panse ke depi moun ou konn lè poko lè moun sa poko gen Jezi nan lavi, l ap resevwa w avèk nenpòt vye mo. Men m pa ba tèt mwen pwoblèm pou sa. Se yon bagay li di m, sa vrèman fè m mal. Ou konprann? Demwazèl la antre nan santiman m. Kote ke li di m, demaske m la, al preche madanm mwen. Madanm mwen ki pral nan pwogram avè ti, tankou ti, ti ba, kòman yo rele sa yo? Ti jènjan. Ti bredjenn. Ti bredjenn. Sa vrèman toumante m. Èske se yon pawòl li menm li anonse ou di mwens? Èske se yon, m kapab, kòman m te kapab imajine sa? Èske se yon pawòl l ap fòme oubyen se yon bagay li montre w prèv la menm? Kòman? Li pa montre m prèv. Men, jan li esplike m nan, m panse ke m kwè wi. Li menm di m, madanm mwen pòz pran pòz l ay nan vèy de nwi, poutan se avè ti bredjenn l ap pran plezi. Bon, li di li menm wè madanm mwen avan ti bredjenn. M panse ke se ou menm ki te sòti avèk madanm mwen, ki t al nan vèy de nwi. Bon, se sa fè ke m panse ke m di ou menm ki te ka fè travay sa avèk madanm mwen. Vrèman, Bas, ban m di w. Èske n konn soti la san otorizasyon? Non. Men, si pa egzanp nou konn soti, ou toujou konnen fwa dènyè nou t ay nan vèy de nwi. M panse ke se pa mwayen di konsa ke nan pwogram nou t ale. Wi. Dèfwa, pas, se pa koupe pawòl nan bouch ou non. Dèfwa, mechan yo konn anplwaye de moun nan lari a jis pou voye divizyon nan fwaye yo. Pa okipe sa k ap repete deyò pou met divizyon ant madanm ou. Pa bliye, mechan p ap janm renmen wè de bagay ki ini. L ap toujou vle mete divizyon. M ka di w, malgre demwazèl la di sa, m fon ti kwè l wi. Sa vrèman ap domine m. E m panse ke si toutfwa m ta vin jwenn yon lòt moun ki di m menm pawòl yo ankò, li p ap bon pou mwen non, li p ap bon pou madanm mwen tou non. Ebyen, w ap ba mechan gen pas. Sa vle di pou jan n ap preche levanjil, n ap retire moun nan lari, n ap jwenn pisans pa mache san pèsekisyon non pas. Pa panse levanjil sa w ap preche a w p ap jwenn pèsekisyon dèyè l non. Sa vle di, lè nou te di w n ale nan vèy de nwi an, pou ou menm, se pa la nou t ale vre? Men m kwè m te eksplike w kòman te gen anpil pisans, kòman anpil moun te manifeste, kòman lwanj lan te byen. Pas. Mon frè, mwen kalme. W a sonje ke lè ke ou kretyen, kretyen pa fè moun sòt tande. Men, M pale w. Kretyen pa fè moun sòt. M ap mete w nan chemen sòt m ap fè w sòt pas. Ou p ap fè m sòt, men M panse ke yon moun pa ka rete konsa, li kreye yon pawòl pou l di madanm mwen al nan pwogram. Sa a m kwè ke bon, se yon vye bagay sa ye. E sa fè ke m di w m ap met limyè plis e m ap priye sou sa tou. E jan tou m wè madanm mwen yon fòm de konpòtman l ap ban m nan moman la a, se yon bagay ki grav. M panse ke m p ap pale anpil. Men, m di w sa wi, si ke m ta sòti nan lari ankò, m ta jwenn yon moun di m menm pawòl la ankò, Li pap bon pou ou, li pap bon pou madanm mwen. Ok, m pap rete frèm. M ta swete w priye sou sa wi pas paske kapab se pèsekisyon priye pou li priye sou sa paske olye way fè vyolans pito priye. Non pwogram nan pat kite. Kyès moun pastè tonbe sou li konsa. Genlè levanjil la pisan vre. Genlè Bondye, Bondye tout sak te kache ap avili wi. Ki bagay? Bon kijan de moun sa ki di ki di ki di pastè bagay sa menm? E poukisa li pa foure bouch la yap preche levanjil ou pa asèpte di ou pa asèpte pou pastè vire mouda l ou li pap di pou lay preche madanm pou lay sesi. Kòman li fè konn sa? Antouka kòm li gentan anonse m sa. M pral fè pyèj pou m frape madanm pastè pi dri epi se konsa pou m lage pye m la paske m pa ka ale pou m ale pou m pa manje l manje cheri mwen pou jete rès. Monchè, mwen vin mande w yon konsèy la, m panse ke se sèl ou menm ki ka ede m. Ou konnen ke m se yon ti jèn ki fèk konvèti, e m ap aprann pastè. Pandan m ap aprann pastè a, gen de fanm legliz. Men, gen youn ki te la lontan. Sa lontan renmen m. Men m pa fin, m pa fin renmen. Sa ki fenk vini an se li m renmen. Ou konnen, se pastè m ap aprann. M pa ka konnen kisa m te ka pran nan yo dirèk. Lè se pastè w ye, e gen de fanm ki renmen w. Men gen youn nan yo ou di ki legliz la avan. Wi. Apre sa gen youn ki vin vini. Wi. Kounye a nan de fanm sa yo ki renmen w lan, ou menm, kisa w ap fè? E w ap pran de jenou, w ap priye, w ap mande Bondye direksyon. Nan de fanm sa yo ki renmen w lan, kiyès ki pou ou? Ok, m konprann. E kounye a la, lè Bondye montre w nan yo de a, paske Bondye p ap janm ka montre yo de, se yonn nan montre w. Kounye a, si Bondye premye fwa ou priye, Bondye montre w yonn nan yo. Ou repriye ankò, men an sèl revelasyon ou fè. Ou pa ka gentan kontan di, a, men sa Bondye ba w. M konprann. W ap repriye ankò. W ap mande Bondye, èske sa li montre w la, èske se vre? M gentan damou deja. E Bondye ki, m kwè Bondye ki ta fè chwa deja. Nan yo de a, kiyès nan yo panse Bondye ba ou? Rachou. M di a cho. Men demen si Dye vle, apre sa, pi w vin di konsa e si w te konnen. Paske m te ka kwè yon moun k ap sèvi Bondye tout bon, Bondye p ap ba w vye bagay. Bondye ap ba w bagay demen si Dye vle pou fè kè w kontan tout tan. Si w vin arive ou menm ou fè chwa pa w, ou di se Bondye ki ba w li. Demen si Dye vle, epi w vin di a, e sa w te panse a e pa sa. Paske yon kretyen ou yon kretyen p ap janm foure men li pran san volonte Bondye. Paske Bondye gon bagay ladan. E yon bagay li ba w pitit li, li p ap janm vle ba w vye bagay. L ap toujou ba w yon bagay demen si Dye vle, kit ou vin granmoun, kè w ap toujou kontan nan sa li ba w la. Chè nan moman la m pa gen opsyon, se Rachou. Rachou. Wi. Kilè sa frè t ap di a? Serye? Monchè, ou wè lè yon moun pa koute, se bagay k ap rive w k ap trè grav anpil. Ban m sòti pou mwen pale avèk frè. Petèt nan moman la, se yon konsèy frè a ka ban m ankò, ki ka fè m wè klè. Si m vrèman toumante. Pas. E wè la. M gen yon frè te bezwen, ban m rive kote l. Sa vle di pastè ke ap soti menm jou a pa di sa? M ap vini Rachou. M te gen m te di w sa, m ap vini. Konsa menm? Bon, ou konn ki ou konn ki travay m ap travay Rachou. Men lè w konn ap soti konsa ou konn di m ap vini? Ok Rachou m ap vini. Ou pral byen Rachou? A vle di ou gentan fè kòmsi ou pa konprann la? M konprann tout bagay. M pral benyen epi fè nan chanm mwen m vini. Talè menm m t ap imajine sa, tankou te nan lespri m. Sa w t ap imajine konsa la ti koko? Kòman m ta frape w, kòman m ta manje w, kòman m ta dechire w, kòman m ta vale w. Yo. An pasan Zazo, pastè pa t vin pale ansanm avè w de yon bagay? Ah wi. E li te eksplike m de yon sètèn demwazèl. Li te arive di jèn demwazèl la di konsa, se madanm li, pou l al preche levanjil, tout lòt sa. Epi, m te di, apa, lè fwa w ap byen mache konsa, pèsekisyon an li menm l ap toujou mete w divizyon. Eseye priye pou wè kòman tout bagay ap mache. Men, Se pa bagay ki serye. Menm bagay m te di pastè tou, men pastè di m konsa le jou ke li rankontre yon dezyèm moun vin di l menm bagay la, li p ap bon ni pou mwen, ni pou ou. Pa gen pwoblèm, si l pa bon ni pou mwen ni pou li, sèke jwenn dous la m p ap kite w ale non. Ou serye? Kòman si m serye a? E kite w m ap pran w menm. Kòman si m serye a? M marye wi. Pa gen maryaj ki pa kraze, bebe. Wi, pa gen maryaj ki pa kraze, men sonje, ka pa m nan pi grav, paske m se madan pastè. Oh, pa gen pwoblèm non, bebe. E, m pral mete vès, epi m pral fonde yon legliz. Lè konsa, m ap yon pastè. Yeah, lè konsa, w ap pote tit mwen an. Ou serye? Si m serye, ou di, m pa t ap janm di l. Yo m pa t menm kontan pou sa pastè te di a, ou menm menm nan, ou vini ansanm avèk blag ou. Bon, ou konnen mwen pa la pou met souri sou lèv ou. Manti? Verite. E konnya, kote pastè Alex? M tande l al wè yon zanmi, m pa konn ki jan de zanmi. Zanmi k ap bay konsèy la, l sèl. Ebyen, pandan l sèl la ye a, ann fè afè nou sa pase.